Bonjou a ou menm ki konekte e jodi a nou kontan avèw, nou ka prezante yon videyo pou nou ka fè yon ti diferans pou ant efè de tèks e WordArt e an menm tan nou ka montre w kòman ou kapab ensere WordArt nan dokiman w lan. WordArt nòmalman w ap gade de tèks sa yo ki prezante anfas la la, tou lè de yonn make efè de tèks, yonn make WordArt. Men nòmalman w ap wè yo prezante menm jan, sepandan yo vrèman gen diferans antre yo. Si pa egzanp m ka montre w efè WordArt la genyen pa rapò efè de tèks la, si m annik klike sou WordArt la la, m ka chwazi m deplase l menm jan avèk yon imaj, m al mete kote m vle nan dokiman m nan, m ka chwazi abiye WordArt la, pa egzanp chwazi yon pozisyon mete l, menm jan m te fè pou yon imaj, menm jan m ka chwazi tou pou m ka di ok, m ap modifye pwen yo, sou fason pou m fè tèks la rantre plis anndan l, oubyen m chwazi pou m ka di konsa ok, m ap chanje opsyon dabiyaj la, pou m ka di konsa voye tèks yo pou mwen sèlman agoch li, tout sa yo m ka fè avèk objè WordArt la. Sepandan, efè de tèks la, m pa gen tout opsyon sa yo pou li, m sèlman gen aksè menm jan m gen fòm nan parèt, men si m ta anvi deplase sa, l ap deplase menm jan avèk yon tèks. M p ap ka abiye l, mete l kote m vle. Pa egzanp, efè de tèks sa, WordArt la, m ka wote l menm jan m te fè ansanm avèk yon imaj, al pran l, mete l nan pozisyon konsa. Tout sa yo se pouvwa ke WordArt ban m e efè de tèks pa ban mwen, ke mwen menm m pral montre w jwi nan yon ti tan la. Nòmalman, kòman w fè pou w kapab ensere yon WordArt? Pou ensere yon WordArt, se toujou nan onglè ensèsyon. Depi m pale de ensere, ou fè referans a onglè ensèsyon otomatikman. Premye sa w fè, ou chwazi kote ou pral ensere WordArt ou an. Ok. M ka chwazi premyèman m ekri tèks la. One Way Vision, pa egzanp. Konsa, lè m fini, m klike sou ensèsyon. M ale nan WordArt. M chwazi WordArt ki fè m plezi a. E lè m fin klike sou li, tèks mwen an ap transfòme an WordArt. Rapid. Oubyen, lòt fason m ka fè, m ka dabò, m ka jis ale nan, m pozisyone kote m vle mete l la. M ale nan onglè ensèsyon, m chwazi WordArt, m chwazi sa m bezwen an. Lè m fin chwazi sa m bezwen an, epi m tape tèks mwen an. Wè la, ou di w konsa, met tèks ou an la. E la m di konsa, be kind. Konsa. Jan, men tout opsyon sa yo m genyen ansanm avèk WordArt ke mwen pèsonèlman m pa genyen ansanm avèk efè de tèks. Kounye a la, anplis de sa yo ke m te sot montre w la, ke m kapab oryante tèks la, m kapab fè lòt bagay ansanm avèl, gen lòt ti bagay ke m fè ansanm avè l. Sitou, yo konn itilize l lè moun ap itilize Microsoft Word pou fè logo. Se sa ki rele tèks transfòmasyon an. M ka chwazi la, m gen tout opsyon ke m te genyen avèk efè de tèks yo. Tout opsyon ke m te genyen avèk imaj yo tou. Nan stil WordArt la. Pa egzanp, la anndan la, se tout stil ki disponib, menm stil yo ke m chanje. M ka al chwazi chanje koulè a tou, chanje tèks, bwat zòn de tèks ke WordArt la plase ladan nan, mete yon lòt fason ke m pa gen aksè sa avèk efè de tèks. E si m ale nan One Way Vision nan ankò, m gen aksè a transfòme l, ke yon lòt bagay ke ou pa te wè nan imaj, nou te wè onb, nou te wè refleksyon, nou te wè limyè, nou te wè bizo, nou te wè rotasyon 3D, tout sa yo. Men gen bagay nou pa te wè, sa ki se transfòme a. Transfòme a, se tankou ou pral fè l, ou ka fè l parèt plizyè sans. Sitou lè w ap fè logo sa prezante. Pa egzanp, ou ka pran l pou kapab fè l fè yon demi sèk, tankou jan sa ye la. Ou wè la, ke m, paske lefè ke se yon tèks, li mete yon l parèt, men m pa gen opsyon sa ansanm avèk yon imaj, m pa gen efè, opsyon sa non plis ansanm avèk efè de tèks. Se sa k fè, pafwa, jan m te toujou di l, pa kouri adapte yon stil. Ok, m p ap travay a WordArt, ok, m p ap travay avèk efè de tèks, pa di sa ditou. Li depann de moman an, li depann de fason ou vle fè bagay ou an. Li depann de yon pakèt faktè. Men, yon sèl stil de travay ke m te ka toujou konseye n itilize se pwofesyonalis. Ke ou pwofesyonèl nan sa w ap fè a, ou konprann sa w ap fè a, ou itilize zouti ki nesesè pou w ka fè l jan w dwe fè l la. Men se pa pou di ok, a, nan moman an, m p ap itilize WordArt, m p ap janm itilize WordArt, oubyen m p ap janm itilize efè de tèks. Pa di sa, lesansyèl se. kisa w bezwen fè nan moman. Kisa ou vle fè nan moman, w ap konnen kiyès nan ou ka itilize. Jan, m ka di ou ka swa kind, ou itilize effet de texte, ou itilize WordArt, pa gen pwoblèm. Lesansyèl se ke w ap wè kiyès nan ki ba w plis opsyon an. Mwen menm, sa m gen kòm devwa, se montre w itilize opsyon yo. Ou menm, sa fè m pa janm pale w de opsyon sa yo ki prezante devan w la, se paske w abitye avèk onglè kontekstyèl yo deja. Se sèlman menm ti bagay la. Chak objè ki prezante, prezante avèk youn. Se, pa egzanp, sa prezante menm jan ansanm avèk yon fòm ki gen koulè, sa yo k ap chanje koulè anndan l, ke m ka chanje efè sou WordArt la, m ka chanje tout sa yo ansanm avèk tèks la anndan yon objè WordArt ke m te ensere. Ou menm sèlman sa w gen pou fè se pratike yo epi mete yo an aplikasyon nan tout travay ke w ap gen pou fè. Mèsi, se te sa m te pote pou jodi a. Sonje abòne ak chanèl la pou w ka jwenn lòt videyo. Ba l yon like, pataje avèk zanmi w. Babay.